Bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye? N anfòm? M swete nou tout anfòm paske m konnen Bondye avè nou. M konnen l ap pwoteje nou. Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi dèske nou kòmanse pataje, nou kòmanse abòne paske nou konnen chanèl la fèk kreye. Paske m wè abòne yo ap moute, waw, nou fè kè m kontan, sa vle di nou di m kontinye travay la. M di nou mèsi anpil. Ou menm ki pako fè sa, ou ka ale sou YouTube, ou make Enoir Michel, epi w ap wè tout videyo nou poste yo, w ap abòne, lè sa a, lè nou lage yon videyo, w ap jwenn li a tan. M di w mèsi dèske w pral fè sa kounya la. Videyo p ap long, e paske gen plizyè zanmi nou ki di videyo twò long. E N ap antre lan enfòmasyon yo. Jodi a nou pral pale sou André Michel. M pa t ap pale sou André Michel paske m wè li enpòtan pou m bay kòmantè pa m sou li. Se sa k fè mwen vin la. André Michel, e, ki di ti malere yo, popilasyon an, pou y achte manje, achte gaz, achte ti mayi moulen, mete lakay yo, paske peyi a pral lòk. Tout lòt peyi ki lòk, ki gen kwalantena, se pou kowona, Ayiti menm nan, se pou manifestasyon. M kwè André Michel, li lè li tan pou misye chanje estrateji. Paske li di pawòl sa yo twòp. Pawòl sa yo twòp nan tèt moun k ap swiv yo. Paske m kwè novanm 2019, m kwè misye te di li pral mete, li pral enstale prezidan pa l. M kwè mesye, li lè pou n chanje estrateji. Ou konprann? Paske si manda Jovenel fini, n ap egzije l pou l ale, e gon lòt fason nou ka fè. Si manda Jovenel pako fini, se pèsekite n ap pèsekite l, mesye kite nèg la fè 5 an l. Ba pèp la yon chans, pa teworize pèp la, popilasyon an, kite pèp la vake a okipasyon l mesye. Pase manifestasyon a goch, manifestasyon a dwat, se ti malerèz yo k ap sibi. Nou menm, nou menm, nou deja gen kòb deja, nou pa bay anyen pote pou nou, nou kontan gen manje lakay nou. Ba ti machann yo yon chans, ba moun ki sòti jou an jou yo yon chans mesye. M pral fè nou tande André Michel, apre sa, m ap bay kòmantè pa m. An nou tande. Menm ki kòmanse. Batay pou respè atik 134-2 konstitisyon an. Se jodi a menm li kòmanse. E mwen menm, avoka, mwen te toujou di zanmi m yo, frè m yo, kamarad militan yo ki nan opozisyon an, depi n ap fè manifestasyon, fòk nou toujou avèti lapolis konfòmeman a la konstitisyon. E se sa k fè, 18 janvye 2021, nou te pran yon huissier cour de cassation. Nou voye di lapolis ap gen yon manifestasyon k ap soti plizyè kote k ap vin devan anbasad amerikèn. Nou di lapolis, men pakou manifestasyon an. E se Paul Ménard menm, direktè depatmantal lapolis Lwès, nou te ekri pou nou voye notifikasyon lapolis la bay pou manifestasyon jodi a. Jodi a nou konstate lapolis kraze yon manifestasyon pasifik. Lapolis tonbe nan pyèj yon pouvwa kowonpi, yon pouvwa kriminèl, yon pouvwa pèp la rejte pou li itilize lafòs pou l kraze yon manifestasyon pasifik. La police n'a pas ce droit. Lapolis pa gen dwa atake dè sitwayen k ap defann dwa demokratik yo. E sa fè mwen di, mwen p ap ekri lapolis ankò avèk men m pou m mande yo vin bay sekirite nan manifestasyon. M p ap fè l ankò. Mwen menm kòm avoka mwen di l, mwen p ap ekri lapolis ankò pou m di yo vin bay sekirite nan manifestasyon, pou m avèti yo ap gen manifestasyon pral tèl kote, men pakou manifestasyon, mwen menm mwen p ap fè l. E mwen di popilasyon an pou yo pran tout dispozisyon pou fè atik 134-2 konstitisyon an respekte. Tout moun k ap tande m la a, kèlkeswa kote ou ye, m konnen afè nou pa bon se vre, men achte ti gòdèt sèl nou mete lakay nou. Achte ti gòdèt mayi moulen nou mete lakay nou. Nou ba nou tan sa a. Achte ti dlo mete lakay nou. Men li mèt kredi, achte ti chabon mete lakay nou. Achte epis mete lakay nou. Paske nan jou k ap vini la yo, peyi a pral fèmen totalman. La République sera fermée pour exiger le respect de la Constitution. Toutes les villes seront debout comme une seule femme, comme un seul homme, pour exiger le respect de la Constitution. Peyi a ap bare, les routes seront bloquées pour exiger le respect de la Constitution. L'article 134-2 de la Constitution est clair. E nan batay pou nou jwenn respè konstitisyon an, n ap angaje nou. Bon, m fè nou tande yon ekstrè. Ban m di nou yon bagay, André Michel, kite popilasyon an repo l. Afè w ap di konsa, pou y al prete lajan, pou yo fè pwovizyon, kisa k genyen pou y al fè l la? Nou wè, nou konnen se makak n ap fè nan peyi a, mesye. Nou konnen se ti pèp la n ap, ti sa k rele militan nou bay, nou bay non ki rele militan yo, se yo n ap voye mouri nan lari a. Nou konnen sa n ap fè a, nou p ap pote fwi ladan l. Men mesye, bay pèp la yon chans. Se pa Jovenel l ap bay chans lan. Bay ti malerèz yo, sa k ap sòti nan lari yo jou an jou, si yo pa sòti yo p ap manje a, ba yo yon chans mesye. Afè n ap di, n ap di manifestasyon epi peyi a pral lòk la. Pitit nou ap etidye aletranje. Nou pa gen fanmi nou k Ayiti. Epi sa k rete yo, epi sa ki nou di ki militan yo, se yo n ap bay ti 1000 goud epi al kraze peyi a. Mesye, li lè li tan pou nou chanje estrateji. Paske jan bagay yo ap fèt la, li pa bon pou nou, mesye. Paske tout moun gentan wè anba nou, paske nou pa janm di yon bagay ki vrèman vre. Peyi pral lòk, nou pral kraze brize se vre, men kisa k pral gen aprè? Anyen p ap gen aprè. Anyen p ap gen aprè. Si kòmsi te pou gon bagay aprè, sa pa t ap di anyen, epi tout moun t ap konsidere sa w di a se yon bagay ki reyalite k pral fè yon bagay demen. Anyen nou p ap fè a, anyen. Konprann? Nou fè 3 zan 11 mwa n ap fè kraze brize pou nou voye yon prezidan ale, anyen nou pa ka fè. Mesye li lè li tan pou nou chanje estrateji. Kite nèg la fè 5 an l epi 1 an pa ka touye nou. Nou menm n ap prepare pou nou ale nan eleksyon. Prepare nou. Nou pa ka chita la se voye moute epi nou menm menm nan n ap fè ti pèp la pase mizè. Li pa bon mesye. Li pa bon. M ta konsyans nou pran sa pou leson paske Ayiti pa ka soufri ankò.